Journée noire aux États-Unis, mardi noir aux États-Unis, en la mémoire de Floyd et en la mémoire de tout moun ki viktim de pèsekisyon oubyen de britalite polisyè Ozetazini. Wi, anpil moun kanpe, anpil moun montre sou rezo sosyo yo pwotestasyon ke yo genyen pou sa k ap pase Ozetazini. Men ki konpòteman mache a? Ki konpòteman mache boursye a an patikilye? Ebyen, mache boursye a, bò kote pa l, kontinye ap grandi e gen moun menm ki di mache boursye a li menm li san konsyans. Mache boursye a sòti nivo pi ba ke l pa ye, e l rive a nivo pi wo ke l te kapab rive pandan peryòd kowonaviris la, pandan 3 dènye mwa yo. Pou kounye a, Dow Jones Industrial Average, prensipal plas bousyè de New York, New York, kote nan Manhattan, ki te gen anpil, anpil manifestasyon, konnen ke mache bousyè a rive jiska 25 628 pwen. Nasdaq a 9 650 pwen e le SP 500 a 3 072. Donk sa vle di moun ki ap envesti nan ekonomi an, ebyen yo genyen yon pèspektiv jiskisi trè pozitiv. E youn nan fason ke n panse ke nwa yo kapab fè fas ak tout kesyon prejidis, britalite polisyè, ebyen se pral kapasite nou pou nou ranfòse fòs ekonomik nou. E la li pral mande, 1, dabò pou nou konprann jwèt ekonomik la, e dezyèmman pou ke kounye an nou kapab patisipe tou nan sa ki bay richès yo. Dabò, soti nan dèt. Dezyèmman, bokou plis moun pou al lekòl. Wi, se vre, nou gen anpil difikilte pou moun kontinye al lekòl di fèt ke nan kesyon travay, etsetera. Men pou n kapab vin bokou pli konpetitif, nou p ap ka fè sèlman biznis avèk nwa, jan ke anpil moun ap pwopoze l. E pou n ta fè sa nou rele on néo-négritude, on nouvelle négritude, tous pour et par les Noirs, paske nwa yo, menm Ozetazini, ok, nou minorite. Donk, fòk nou kapab patisipe nan mainstream America, nan Lamerik ki kote kòb la ye a, epi pou n kapab fè biznis tou ak tout moun, e ki pou mande tou pou biznis lan bokou plis ouvè. E se menm bagay la tou pou lè Ayisyen, nou p ap kab rete sèlman pou n kreye yon richès enòm e pou n vin konpetitif sèlman nan kominote ayisyèn nan, fò nou kapab depase kominote a, kominote ayisyèn nan, e pou n kapab atenn, si w ta vle, nivo de richès ke n bezwen pou nou kapab repwodui l. Anpil moun mouri soti Ayiti nan kowonaviris la nan New York. Kounye a, èske yo te genyen asirans, asirans de vi, life insurance, ki pandan peryòd kriz e menm pandan Grand Depresyon an, se youn nan fason si pou transmèt richès soti de yon jenerasyon a yon lòt. Donk, èske n ka aprann de sa? E sitou prepare pou nouvo kriz k ap vini an, paske ap toujou gen kriz. Zoom, ki se yon antrepriz, m ap anrejistre la apati de Zoom, fè anpil videyo konferans apati de Zoom. Zoom soti de 30 a 40 milyon moun ki t ap itilize l lè 2020 an kòmanse la, a prè de 350 milyon moun. E chif dafè Zoom, nou ta di aksyon Zoom yo, yo ogmante de plis pase 169 pousan. Si nou te envesti, pa egzanp, nan Zoom, antan ke moun ki t ap achte aksyon, ebyen richès ou t ap ogmante. Paralèlman, moun ki ap chache prè ipotekè Ozetazini, mortgage, ebyen chif yo gen tandans ogmante jiska 18 pousan, paske to denterè yo kontinye ap bese e moun vle pran avantaj pou ke oubyen yo refinanse oubyen nan peryòd la la pou yo achte kay, paske to denterè yo rive pi ba ke yo te kapab rive. Repiblik Dominikèn ap kòmanse dezyèm faz reouvèti ekonomi an Sendomeng apre plis pase 515 moun ki mouri, e sitou sektè touristik la an Repiblik Dominikèn, e lè resort ki nan Punta Cana e nan lòt kote ap fè presyon pou ke ekonomi an kapab relouvè bokou pi rapid ke li ye kounye a, an atandan ke l kapab reprann li. Peso dominiken an ap pèdi valè tou, ou bezwen 58, 57 a 58 peso pou yon dola ameriken. Epi Chili, pi gwo konpayi aviyasyon an, LATAM, li deklare li pral fè fayit. Gouvènman chilyen an ap gade pou l wè si l kapab entèveni pou l ede li. Men pou kounye a, Chili, anpil ka kowonaviris, plis pase 1000 moun mouri e anpil moun nan chomaj nan Chili, an patikilye anpil Ayisyen ki kounye a di nou ke yo gen anpil pwoblèm papye e lòt sitiyasyon. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou jodi a, Roosevelt Jean-François du Réseau de l'information économique BizNews.